Eske m ka ose di son legasi? Son non sa son nan, legasi. Men sa son nan, an kompren? Mm -hmm. Alon m kontan men, m kontan e... M kontan et... e bravo men, pou studio am wek chanje, an lot koule, an lot bagay. E, e, ki den di ou ke original, mm -hmm. uh, original, l'importan se ke uh, mennen wantre e nan design. An di ke wantre nan design, e ke premier kestyon an, pandwa pale la, koman dizay yo?

un fond coup de fil original, apparemment, il y a un bon qui t'a pour original rejoindre design. Qui est-ce? C'est qui ça? Le, le premier coup de fil, c'est qui ça? Audio. Bon, le premier monde qui est directement, c'est. C'est. Roméo, gâtez <laughs> <laughs> C'est Roméo. Pendant que je me peut-être 11h du matin mm -hmm. pour ne pas faire des midi même.

Bon wap pale avola ou non jazwi, mdi, a, ah, mwen ou sa fe kon sa, mwen se di, mwen di ou non jaz, kon ya, kon sa fe mwen, meni mwen ou, my, e, eh, e, eh, manager, e, eh, e, eh, Dov Chansi, sou WhatsApp, vowe tout müzik, live, vowe tout bagay net ba mse mwen rapid vit, e, mary lou apwe. Kon sa, wow. e mwen e kale mwowe yo, waye sa yo, wave sa, mwen fwantitan, mwen se rye le mwoko, e, mwen se dou fwe tout bagay, mwen se di, yes, mwen fini, oh, la ri chou, Nin, la, li pren la wè. Oui. La wè chou, la wè chou, mba konan yè. Eh? La wè chou kon yè. Ou vle <laughs> nime ke Romero son dimache? Koman fè konan gen formasyon sa? Mse nan tout kwen la wè, oui, <laughs> ma, mse man jèm domi dò. Mè sonè ki komansa avep. I te sou yè lè, yè lè lè, mwen di mpon bèkik ma di. Yè an se avon lè, mwen se an otoyem, otoyem ta fini nan sityo. Mwen di... Mse sonè ki avem lòta. Mse sonè ki... Le film de jazz et, et Maestro Clacajus, qui est mm -hmm. le, fils, le fils de, de, de Raymond Cajus. Raymond. Ouais. Raymond Cajus. Défun. Défun il y a. Monsieur, tu sais, depuis longtemps, n'importe pas de quoi Roméo gâter ça. C'était Roméo bon à l'époque. Pas de gain non, tout, non hey, Pas de gain non. Tout. Pas de gain non Oui, pas de gain non. Je suis fait du jolé, mais je suis fait de la balle non. L'abtan, oui. Pardon, Romeo. <laughs> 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 non, bon, ou, ouan. Ou, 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 <laughs> ou, ou, <laughs> la pa yon se vwa flam se yon. La pa yon se vwa flam se yon. Bon, seke bon, bon normalman, petet, man se son peyi bak, kou diwman, se ne pot salye, se ne kitolerem depi avan. Ou, ouan, depi lontan mswe avan, e le ba la gaye, nan tout la wibay sa yo, moun ap rele mtou, moun ap di, mwats gori don, wats gori don, sakap pase, sakap pase, sotan de ato, e, ne et... ni... Mwen jen an pil bakop tou, e, mwen jen an pil bakop An pil bakop E kom referans e... Venus e... Gen Didi Gen Evenjan Sa yon dise moun nou an loun ki an prive Ka pala avem wazan do la bon, Ne yon supporte ou Oui, sa yon ne ki, ki gen tan Etan et debou ya tou non sens Yon pensel pozitif Ya, ne yon yo avem, ne yon just di Ou doit faire ça parce qu'on a un talent, on doit s'apprendre pour faire des pour, on a pour, on façon pas Même au moment normalement, pour vendre, on a un talent. La question que j'ai posée au encore en deuxième question, est-ce qu'on s'en est que vous prêt pour débarquer dans qui sont les groupes son Entre autres, on dit design, il y a un premier jazz qui fait honneur à Miami. Et je dis, malgré tout artistes qui passent en donc on dit des artistes référentiels encore une fois, je dis là on jazz on remontait mm -hmm. avec Wilson Jean Zagalo bien mm des pionniers -hmm. qu'il a régional comment on wéri est-ce qu'on est -ce qu prêt pour qu'enfin que pour dire que pas remonté la pente? bon je ne trop pas rêver Je pense que si me pas parler l'autre eh, Lordy Wilson ou dit Zagalo ou Westville dit on comprend. euh ou dit ou dit manager qui c'est Dof Dofchancy E ki maestro tabo konbo, ta an di ki sa son konjisyen. Nan, sa son konjisyen. Son pa ket living le jant an tak ke blessin, se kon sa m toujou wetet, an tak ke blessin ki nan mi tan yo. Ki kye eksperyans yo. Ki kye eksperyans yo. Si m bat kapat ou m pat kalifiye, kwa m souvle? Ba se ke nè gyo tro pa aryo, nè gyo tro fet tro bagay deja pou la di, you know what, m ka komprende ou mè sa aryo, oui, men e eh, sa vapou ou nou? là, regardez, non. Faut pas l'ouvrir, monsieur, ah oui, m'a quitté le derrière. Et donc, laissez-moi, madame, monsieur, rejoindre bien. l'autre chanteur, celui qui a interprété, monsieur, l'album de design, originellement. Son nom, c'est Tilandeng. Tilandeng, bonsoir. bonsoir, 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 Polo. Bonsoir, tout le monde qui m'a dit, moi, c'est Gouchou Donc, sans plaisir, avec nous. et que, Ouais, m'a, m'a, dit, Tilandeng, faut, faut y avancer. Qu'on s'appelle pour moi.

Donk sou plezi mwen akal asoya, e pi mwen kontan akal avek Polo. Asoya la nou bal konen plis de dizay, plis de albom nan ki soti yon, plis de new proje kap vini. Donk sou plezi mwen avek nou asoya la. E la mennen, e ma pozo yon kestyon fondamental. E se si Andy, Regina, la pen rujon yon goup la. Yon nan moun ki plis konen goup la, li re le goup men, paske non selman rujistre yon albom, chak joun an studio, a repetisyon. E se ne kote pase mizè avon an studio pou depose yon albom sa? Euh, Donk. vraiment non parce que surtout si qu'on est vérité? non Bob vérité parce que vous mm. connaissez mm. est <laughs> mon même album son son album bonne vérité nous qui était supposé sortir avec l'autre chanteur après de moi-même mm. donc c'est nous deux qui était là bien <laughs> les deux qui est l'autre chanteur l'autre chanteur parle de she <laughs> will comment il est she will be baby qui était avec moi on connaît avant même exactement donc ça veut dire après d'ova c'était she will donc ça veut dire moi-même n'ai fait job pas pendant déjà au moins un là Men apre le shirili bi vina le E pi dofshen siri lem, dofshen siri diyo Mwap gen bezon, mwap gen, mwen se diya Dega jola mwen gen moun sou A rechante lot mouzik Shirili bi de fin chanti yo mwen samzou lan Dok, mal nan studio Sotra ava, ava kil kat travay sou mwen wadom Son pakat sakrifis Yo mwen samzou lan Mwen bal nan studio mal Rechante mouzik, misil chanti yo E gen mouzik, ndekon tande yo Tande yo, men gen pil nan yo se lom kal nan studio a e mi fè chou map tan de yo, mi fè mè jè map travè e vi mou vandan e mwen kap pran vwa pou ko pare e vi mwen dè nan machin map tan de vo la e pi mou vandan m depose Mwen konti eksplosyon sou piti avan fò mè mwen teke dizaym le sa ou ta pralan solo mwen tre nan machin ou fèm tade ou epè mouzik mwen dewa ou gonta alans ki sur par rapport ansemble d'interpretasyon ou ta fèm tade ki surman son albom solo donk definitivman kelke mwa apre e pi ou vi nou jen pa ekip de dizaym Mm -hmm. Le ou non? es, ou jouen nou? Est-ce ou se ou te bayte to ayou? Mèm ou mèm ki kal chèchou? Koman ou fè jouen nou? Non, se ne yu kal chèchim. Paske mwen te djem nan yon jazz ki li flech. Alan de, bon. E kajal, kajal. Kajal sen fle. Donk se zanmim. E pwi, ne yu tap fon live mwen konan mouman korona a. E pwi, nita la djem avè yo. Su yon müzik Gaysa Delva ki se... E... Euh, euh, euh,

ki se te yansen maestro sistem ben, nan ekstrem mizik, ki mi di bon, di you know what, nte fon wakampe, so, ki te mal wak sak gen nan, ba yi dizen la wadon, epi lom paret, wan alba, amin, te um, go di biti, mwen sak gen, mwen sak gen, mwen rewini avak nengyo, oh. dof chansi la tout moun, nou te rewini nan studio kote fèl de ya men, epi wii, bon, tout dek dako pou nou fè wout lan, men avan tou, e koni revin bom dekredi, e, Pase, paret, zoolan, sacrifice me. Sacrifice me karbon, e joun wè wè ka wè gen plusieurs chanteurs qui passe, l'ot moun parète, yo parète, wè sa mzoulan, wè sa mzoulan de Gontibaye. Men se sakrifisme, sakrifisme mwen prinsip, paske bagal la pa fète ou kabon, men fò prè wè fè sakrifisme, epi si prinsip tout ki prè al fò wè rive, koutou wè rive ya. Donk jodi a la matri nan dizay wè dèm, epi mgen wè a jodi a mse mè jazz, mse mè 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 jazz. Eske ou mè mè mè, ofisyelman ou bi wè mè di lè konsa konsa? Ofisyelman. Ofisyelman, son mè mè jazz, sou yeah. pap Sous papier. Ok. Menan, apre, apre fin chante albom sa, piskou gwen yon mjusisyen ke m apresise Dorva, Dorva, sredenman separasyon, vin fète antre Dorva et Dizan, eske apre ou fin chante albom sa, eske Dorva bonkout fil pou ldouke a monshe m apresise travan fè a? Pa du tout. Hmm? Pa du tout. Di pa ede? Nan. Eske te es komanse abitou avèl nan jazan? Of course, Dorva, se a fèl pa mastou. Paske mbazou, gen barek ki vey, Uh, m'pavle jimete mnen yon sens ke moun nan fas moun ou yon nan fas moun nan. Mm -hmm. Li prel de pande li menm avèk staff management. Ok. Ouè sa mdjou nan baske sak sa mdjou di moun. Souman si uh, ki pa ganyan pou lwè avèm. Ki pa ganyan yon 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 avèm. Ou ap sou yon muzik ke mal rechante chirou li bide chante. Avè mal chante yo, dov goum avèm. Paske m'pavle al fon bagay ke pou negla panse ke mson moun kik. komplis nan sa kap fèt la. Ou bien ki anvye de pozisyon ke lte genyè. Exactement. Dok, mm, m pa avle, dok, pa fòm al trevè m di jòf m lage trevè etan, et, et poutan se m avre, parce que, fòk do fè sèkèl pala vek mi fè avan, pou m konè sa kap fèt la avan, wè zanm zoulan, parce que wè gèy se so, wè lyon ti jan, müzisyen staf, müzisyen moun ki nan jazz li parèd, mèm si wè pa hipokrit, men gen m a gèy ki fèt, sensib. Se kom si. Ki sensib. Tre sensib. Ki mm. tre sensib. Mm. Ou vin pa gata tak ou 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 kon plis sera fete la e poutan. Ou pa kon an e. Ouwe mm. samzou lan. Yeah. Donk sa ve di. Ehm. Um, mpa mpa blame Dova ki pare lem. Mwa vek Dova nou pale apre, apre li fin ki te ben nan. Men nou pa pale de jaz lan. Ouwe samzou lan. An tanke mwen ki pe kou det. Yenon. Ou know, pale mm. an zami. Mwen se si moun an moun an zami. Men nou pa pale de de, de bay jaz lan. Mwen mwen chou li bibi. Donk se men mwen jaz lan. Ouwe samzou lan.